salye tout fòs viv nasyon an, laprès, televizyon, radyo, jounal ekri, jounal an liy ak enfliyansè yo, manm komite jesyon kanal la, enjenyè yo, bòs yo, ouvriye yo, BSAP, reprezantan dyaspora yo, Ayisyen ann Ayiti tankou lòt bò dlo. Jodi premye janvye 2024 la, nou kanpe sou kanal rezistans lan ak tèt ansanm lan nan Wanament pou n pale ak nasyon an. Plas sa a kote nou kanpe la a, konekte nou dirèkteman ak nanm istorik nou. Kote konbit ak tèt ansanm te pèmèt zansèt nou yo chavire tèt anba sistèm esklavajis ke kolon yo te tabli sou bout tè sa a. Papa nasyon an, Jean Jacques Dessalines, Dessalines le Grand, te di, tout moun se moun. Kèlkeswa ras ou ak koulè po w, nou tout dwe viv nan diyite. Sa vle di, se nou ki granmoun tèt nou. Se nou ki pou kontwole sa k ap antre nan vant nou, paske zansèt nou yo te goumen pou yo te ban nou dwa grandèt nou ak souverènte total, souverènte politik, souverènte ekonomik, souverènte kiltirèl, souverènte alimantè, elatriye. Enben, kanal sila a, se yon lanp ki nan men chak Ayisyen k ap klere chimen li sou wout pwojè 1804 la. Menm jan nan Vètyè, ewo yo te kanpe anfas boulèt pi gwo lame nan mond lan, lame Napoleyon an, pou yo te kriye ann avan, libète ou lanmò. 30 out 2023, yon gwoup peyizan nan plèn Maribawou te lage de bra balanse anfas cha de gè, elikoptè de gè, avyon de gè, gwo zam fann fwa pou yo te pran ti gout dlo pou yo awoze tè yo, yon fason pou yo rive apwopriye yo de rèv 1804 la ki gen kòm objektif premye souverènte alimantè. Pou nou rive atenn objektif sa a, fòk peyizan yo gen tè, fòk yo gen dlo, fòk yo genyen aksè a kredi agrikòl ak lòt akonpayman toujou. Pandan tout batay sa a peyizan yo ap mennen an, nou menm nan Wanament, nou vin jwenn yo. Ayisyen an jeneral, Nòdès, tout moun vin jwenn yo. N ap goumen, n ap pale, n ap travay. Nou gon Leta ki rete bèkèkè. N ap raple nou, sou wout batay endepandans la, anpil nan ewo yo, fanm tankou gason, te tonbe. Pandan batay pou konstriksyon kanal sa a ki pral pèmèt nou bay tèt nou manje a, nou pèdi sòlda tou. Francky Adolphe. Anpil nan nou konnen sou lòt non jwèt, Bakòp, Ba Manman, Fèmanndo, se yonn nan yo. Li te batay ak tout nanm li jiskaske souf li etenn. Se pou nanm li kontinye sèvi enèji pou lòt konbatan yo ki dèyè, k ap mennen batay pou atenn objektif lan. An nou pran silvouplè yon moman silans pou Francky Adolphe, pou 30 mil frè ak sè nou yo ke vwazen te sasinen, jete nan rivyè Masak nan lane 1937, pou frè ak sè nou yo k ap peri nan kanntè, nan mache chèche lamanjay ak lavi miyò, sa yo ki peri nan forè Daryan, sa yo ki yo kidnape, sa yo vyole, sa yo touye. Ann pran kèk minit, kèk segonn silans pou moun sa yo. Mèsi. Konpatriyòt mwen yo, batay la pa fasil. Men motivasyon fè nou kanpe rèd tankou ke makak. Menm jan pandan batay endepandans lan, Kapwa Lamò ak twoup li yo te di boulèt se pousyè, mwen wè peyizan plèn Maribawou yo, komite kanal la ak tout sipòtè yo kanpe an KPK. Kòman yo kanpe? Kòman nou wè dyaspora yo pou mwen? Kòman pèp ayisyen an kanpe? Kòman BSAP kanpe? Kòman bòs nou yo kanpe? Kòman enjenyè nou yo kanpe? Ebyen se KPK l ye, kanal yo p ap kanpe. Moun sa yo pa janm sispann sipòte kanal la ak tout jefò pou souverènte alimantè a, pou vant nou pa depann de kay vwazen an. Menm jan Catherine Flon te koud drapo a, defile te ramase ti moso kò papa nasyon an, Marie Claire Heureuse, Sanit Belair ak lòt yo te goumen akote mesye yo pou yo bay peyi a endepandans epi pwoteje ideyal 1804 la, nou pa ka pa remèsye ak onore moun sa yo, fanm vanyan sa yo. Sektè fanm Wanament, sektè fanm Ferye, Annie Alerte, Chrisnette Saint-Georges, Jésus Lablanc, Doktè Bertrude, Josapha, Nikita, Nikita, nou pa ka pa remèsye moun sa yo. Paske nan batay yo, te toujou gen fanm vanyan, te toujou gen fanm ki menm jan ak gason te konn ap kanpe di, avanse, an avan, libète ou lanmò. Ebyen nan kanal la, inisyativ kanal la fè tout moun sa yo reviv ankò atravè tout medam sa yo nou gen ki prezan ki reprezante sektè fanm Wanament lan, Elizabeth, Dodo, Nerline, mèsi paske nou la. Men menm jan zansèt nou yo te goumen, menm jan zansèt nou yo te goumen kont sistèm eksplwatasyon an, kanal diyite, rezistans ak tèt ansanm sila, se yon siyal klè ke nou voye bay elit ekonomik lan, nasyonal ak entènasyonal, pou nou di yo sistèm ki kreye Repiblik Pòtoprens pou yon ti gwoup moun lan fini. Èske n dakò pou sistèm sa a, pou n kraze l? Fòk nou kraze sistèm Repiblik Pòtoprens sa a. Desantralizasyon ak patisipasyon tout moun se sèl chimen ki pral pèmèt nou sòti anba elit aferis ki enstale koripsyon nan peyi a. Fwa sa a, peyizan yo, jèn yo, fanm, pwofesè lekòl yo, ouvriye yo, yo di m pou m di nou, pou m di nou, chèf ak mèt koripsyon nan peyi Dayiti, ke yo deside, ke jodi a moun sa yo deside pran desten yo an men, yon fason pou tout moun kapab benefisye richès ak byennèt peyi a nan tout transparans. Se koripsyon, foli pouvwa, inegalite sosyal ak ekonomik k ap pouse do jèn nou yo, Ayisyen parèy nou yo pou yo kite peyi a. Tout richès yo pou mesye sa yo, tout ensekirite a pou nou menm ki nan mas la. Ebyen nou di non, apati de jodi a fòk nou deside, fòk sa fini. Ann remake byen, yo fè tout estrateji nan konplisite ak anpil nan sila yo ki sanble avèk nou yo, pou pase anba pye tout gwo dat istorik nou yo depi kèk lane, paske yo estime yo pa dwe kite nou pran konsyans de sa nou ye, ni sa nou genyen anba tè nou yo. Jodi a, n ap di yo, nou konnen kisa nou vo. N ap mande laprès pou ede nou fè yo jwenn nouvèl la pou nou. Jodi a ankò, 24, an 2024, n ap refè listwa. Sa n ap gade la a, sa nou wè la a, se pa yon senp kanal. Se yon senbòl diyite, yon senbòl souverènte, yon senbòl rezistans ak fyète pou tout Ayisyen, kèlkeswa kote y ap viv sou latè. Yon senbòl pou raple agresè nou yo ke depi 18 novanm 1803, pèp ayisyen an te kanpe devan lemonn pou di nou granmoun anndan lakay nou. Anndan lakay nou. Boutofen, kanal sa a, se kote nouvèl Ayiti a ap envante. Jodi, ap envante. Nou nan kanal Nouvèl Ayiti a, n ap di yo, nou pa deside jwe wòl konsomatè ak pwofitè, ak pwodiktè mendèv bon mache kòm ouvriye pou travay nan faktori, kòm migran k ap pran move trètman lakay yo. Nou deside pran plas nou nan ekonomi zile a, rejyon an avèk mond lan, nan yon sistèm komèsyal egalego kote dwa nou, enterè nou ak diyite nou dwe respekte. Ban m di nou yon ti pawòl. Eskonbrit, èske n konprann, nou konnen tout eskonbrit vwazen an ap pete pou ti kanal sa a nou pèse a, fè pati de estrateji pou kenbe nou nan lamizè. Enben, pèp ayisyen, atis yo, peyizan yo, dyaspora yo deside kanpe anfas tout elit nasyonal tankou entènasyonal ki vle detwi plèn Maribawou, ki se dezyèm pi gran espas agrikòl ke nou genyen nan peyi a. Ouvri zòrèy nou byen pou nou tande, p ap gen ekstansyon sou tè sa a. Èske nou tande? P ap gen ekstansyon pak endistriyèl sou tè sa a. Tè sa a, se tè pou peyizan yo pwodui manje an kalite e an kantite pou bay pitit tè a manje. Chaje lòt espas nan peyi a pou mete faktori. Sepandan, gen anpil kondisyon ki dwe poze pou tout faktori k ap enplante nan zòn sa yo gen retonbe ekonomik e yo dwe ede nan devlòpman zòn sa yo. Se pa vini pran mendèv a bon mache pou vin sipeple popilasyon nou yo san nou pa genyen kapasite pou nou ofri sèvis a popilasyon sa yo, pandan nou menm nou p ap pote okenn èd, nou vin ranmase, nou vin eksplwate. Sa ap fini. Tè sa nou wè la a, genyen plan pou yo bay gran antrepriz li. Tè agrikòl sa a te chaje peyizan ki t ap travay sou li. An konplisite avèk Leta ayisyen, yo deside yo bay zòn franch Kodevi li. Yo mete peyizan yo deyò ak kout baton pou pran tè sa ki ka ba nou manje, pou yo mete beton sou li, pou koupe twal. Èske n ap dakò sa an 2024? Non. Nou p ap dakò e n ap kanpe goumen. Pa egzanp tou, fòk transpò yo asire nan pò yo nan peyi a ak tout lòt pò ki pral ouvè, tankou pò Fò Libète a, tankou pò Sen Lwi di Sid yo. Fè lè, fòk lè nou yo vin enstale, yo vin pwofite mendèv a bon mache a, fòk nou lajan, enpe lajan rete la pou nou. Paske nou tande yon senatè dominiken k t ap di prezidan Abinader, èske w prè pou w pèdi 400 milyon dola zòn franch, 2 zòn franch nou gen la a reprezante pou yo? Alò nou pa bezwen lajan nan peyi a? 400 milyon dola sa pa t ka sèvi nou pou nou te kòmanse menm fè ti bout wout sa yo. Nou wè eta wout lan lè n ap vini la a. Ebyen lè n te chita avèk Leta a, se demann sa nou te fè yo an premye. Vin ak èd materyèl, fè wout sa pou nou. Jodi a nou antre la, nou menm nan komite a nou p ap di nou wont. Nou pa wont. Paske premyèman, nou pa la pou fè wout. Dezyèmman, nou te mande pou yo fè omwen 2 wout ki mennen la yo. Paske lè yo te vini, yo te di kanal la fè fyète tout Ayisyen. Lè Leta te vini, yo te di kanal la te fè fyète tout Ayisyen. Mwen te konprann yo te Ayisyen, mwen te konprann yo te fyè de sa ki t ap fèt la, yo t ap vini pou yo mete li an valè. Malerezman, mwen te twonpe m. Nou kanpe sou kanal sa a, se pou nou di zòt, non, nan Ayiti n ap konstwi a, fòk gwo antrepriz yo pran responsablite yo. Yo dwe ede nan ranfòse chèn pwodiksyon agrikòl la nan peyi a. Fòk gwo antrepriz yo sansib nan pwoblèm ensalibrite peyi a, paske nou genyen la, olye yo ede nou, se fatra y ap pote pou nou. P ap gen antreprenè k ap vin fè lajan sou kadav ak fatra jan nou wè li ye nan Pòtoprens lan. Ahora quiero hablar con el pueblo dominicano. El pueblo dominicano, desde un principio les dije que los políticos les estaban engañando. Les dijeron que estábamos construyendo un canal artesanal que va a inundar todo la valle de Maribaú, incluso allá. Ustedes están viendo. Lo que me hace feliz es que yo estoy viendo que ustedes están orgullosos también de nuestro trabajo. Le están haciendo creer que los haitianos no valemos mucha cosa. Ahora les estamos demostrando que los hijos de Haití, los patriotas de Haití, se saben lo que son. Sabemos nuestra historia, sabemos dónde venimos, sabemos ahora dónde nos vamos. Ah, sí, ustedes, algunos de ustedes dicen alguna vez que los haitianos siempre se hacen las víctimas. No, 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 no estamos haciendo víctimas. Sí, nuestro problema en Haití, ustedes allá tienen que ver con esto. Por ejemplo, la inseguridad en Haití viene en parte de allá. Ustedes saben muy bien de lo que estoy hablando. Si no tenemos paz aquí, ustedes no pueden tener paz allá. Yo sé que hay muchos allá que viven de la inestabilidad de Haití. Eso va a acabar, porque ahora no nos dejamos llevar por los gobiernos corruptos. Vamos a tomar nuestro destino en mano. Gracias. Se vre. Nou kanpe sou kanal la, sa, pou nou di zòt, peyi a pa deside aksepte modèl ekonomik kriminèl la. Gade kantite gang ki enstale nan plenn Kildesak ak plenn Latibonit. Tout moun konnen kisa plenn sa yo reprezante nan pwodiksyon agrikòl peyi yo. Alò, n a konprann poukisa se la yo deside enstale gang yo. Vwazen, n ap mande w. Vwazen, n ap mande w pran desizyon pou fèmen trafik zam ilegal ak minisyon ke n ap pimpe sou non Ayiti an. Fòk li kanpe. Se vre, Ayiti bezwen ekipman pou fòs legal li yo, men li pa bezwen zam pou detwi pwòp pitit li ak ekonomi li. Nou bezwen estabilite pou kreye plis travay, plis lekòl, plis lopital, plis bèl wout, plis inivèsite e sant rechèch. Avan m fini, m ap pwofite jounen memorab pou sa pou m adrese m a etidyan parèy mwen yo an Repiblik Dominikèn. Dyaspora m yo ki pa janm bouke sipòte peyi a nan tout sans, m ap di nou peyi a kontinye konte sou nou, sou kontribisyon nou pou nouvèl Ayiti a. A jenès ayisyèn nan, a polisye yo ki toujou kenbe, a polisye ki kenbe tèt yo wo anndan enstitisyon an, atis yo, a tout ajan BSAP yo ki toujou mete yo disponib pou defann kòz kanal la, a tout jèn militè nou yo ki bezwen, ki byen fòme, men Leta pa deside itilize konpetans yo. A tout pèp ayisyen an, m ap di nou, chemen an long, lit la difisil, men n ap rive kanmenm. Si zansèt nou yo te dekouraje nan Fò Lakrèt a Pyero, nou te ka toujou anba chenn lesklavaj lan. Yo ka kraze baryè, yo ka kraze baryè yon fwontyè, yo p ap ka touye ideyal Desalin nan. Modòd lan pa chanje. Kisa modòd lan ye? KPK! Kanal yo p ap kanpe! Nan sans sa, m ap di nou, yon bèl ane 2024, se yon ane de konba, fò nou rete ansanm solidè pou nou konbat. Bon konba pèp ayisyen. Mèsi.